w manti Ariel. Ou konn sak fè wap pale Ariel. Ou konn sak fè wap fè kaka sa yo. Gade, ou konyen nan tou bouda. Ou konprann mwen? Ou wè menm jounalis sa yo la, yo pa pran jounalis yo pou anyen. Ou wè jounalis sa grangou la. Yap tiye yo. Pa lafen, pa lafen. Men, fò konnen, Ariel li menm, kap fè sa yo lan peyi a, se konyen nan tou bouda. Ou konprann mwen? Paske nou menm, Ariel vin jwenn nou lan peyi nou. Paske kalanbè sa pa bezwen fè chawony sou nou. Paske moun sa yo, gade, ou wè moun sa yo, sa yo rele w everybody to my house, al kote w prale a. Men, kote n ye lakay nou an cheri, pa vin ban nou anana pou Sizàn. Ariel, m pap ba w manti. Wi Ariel, m pap ba w manti. Ariel mete nou kòm yon moun ki di ke li fè legliz advantis, de Jenès a Egzòd, kounye a jounen jodi a, Ariel aprann nou ke nou menm nou pa gen dwa kretyen advantis. Paske yo pral destabilize lèv la. Paske yon moun pa ka advantis ankò kounye a. Paske si yon advantis ap aji kounye a, kòman yon moun pral konvèti yon moun nan antre nan legliz? Tande? Mwen rele Mèt Honoré Rubens. M pa bare figi m Ariel. Ariel, wè mwen menm, m plis anvi goumen avè w, m ta renmen kwaze w avè w nan yon salon n ap goumen. Ariel, e pa yon ti jwèt devan w lan non. Se yon timoun ki fèt nan sid. Nou sot Jakmèl, nou sot Jeremi. A di Ariel, m poko janm pè moun nan vi m, men m ta renmen yon lè nan Petyonvil pou konprann gon tip ki rele Honoré Rubens ki batize legliz Betani menm jan avè w. Ou pran legliz distri advantis sa w ap kraze l konsa? W ap konyen ti jèn anndan yo, w ap konyen ti jenès yo anndan pou fè yo bagay. Ariel, ou pa gen dwa fè sa Ariel. Ariel, se yon advantis mwen ye tou wi. Yo anraje m wi paske m te gwòs yon fanm deyò. E pa mwen, e pa mwen, e pa yo ki te konnen non, e mwen ki te di legliz la sa, yo te raje m wi. Paske m te fè yon pitit deyò. Yo raje m si yo pa al lakay mwen, yo pa t menm konn si manman m te manbo. Tande Ariel, Ariel! An nou pa kite mank de ogmantasyon pouvwa m ogmante nou. Tande, Ariel, an nou retire kò w kòm frè advantis. An nou pa kite lèv la tonbe nan istwa li a. Tande, Ariel, Ariel, ou ka tiye m. Bay m pa janm mache a moun. Tande, Ariel, m rele Honoré Rubens, Mèt Honoré Rubens. M ap travay Kamala Kalamè Jil. M travay nan Kòmifo, m travay nan Vwala, m travay tout kote nèt. Tande, Ariel, fanmi w abite Peguy-Ville, fanmi w abite Piblin. Tande, tande, Ariel. Ariel, mwen menm, m ap di w yon bagay. Sèl bagay m ap di w, si w te gen konsyans, ale Ariel. Ariel, kòm frè advantis di setyèm jou, kite pouvwa a. Kite pouvwa a, pa kite Jovenel ki mennen w, ki se yon frè katolik li ye. L ap travay pou Martelly, Martelly travay pou Aristide. Pa bliye lè Aristide fenk vini, Aristide di konsa ke ki moun si w ta gen yon bèl fanm, ki flè w ap fè l kado? Epi Aristide di konsa, yon flè woz m ta fè l kado. Ariel, m pa ka pè. Lavi m fini deja Ariel. M gentan gen pitit mwen pral nan medsin. Tande? M pa ka pè. Tande? Tande, Ariel, tande, Ariel, ban m di w bagay. E frè w k ap pale avè w. Tande, e, non, e frè advantis ou. Ariel, pa kite legliz advantis pini w. Pa kite, m konnen yo p ap pini w paske w gen kòb. Ou ka peye endistri advantis sa. Ou ka peye misyon an. Misyon an p ap janm pase kontra avè w pou yo di ke ou mal. Men Ariel. Mwen menm m rele Honoré Rubens. Al Betani, si w bezwen mwen nan ankèt, al Betani, al Auditorium, al Salèm, timoun ki fè a Mako anlè a, nou fè eklerè, nou fè tout bagay Ariel, tande, Ariel. Pa pale sou. Alò, e, m ap felisite popilasyon Petyonvil lan, kote ke nou te chita avèk 16 blòk e 34 katye pou te reyalize pwogram sa t genyen Petyonvil lan. E bilan manifestasyon an, pa gen moun ki blese, ni pa gen moun ki pran bal. E m panse atantif yo fè sou Digicel lan, bon, se gen de moun ki vin manifeste o nivo de sou pwòp revandikasyon yo, gen lòt moun tou vin fè lòt bagay. E m ap remèsye, m ap di tout geto yo, tout katye yo, randevou a kase demen si apati de 8 è, paske fòk Ariel Henry detounen sou desizyon n nan. E si l pa detounen sou desizyon n nan, nou pa pral manifeste ankò. Nou p ap manifeste Petyonvil ankò, n ap fè yon lòt bagay. E lòt bagay n ap fè a, n ap tou di tout chofè kamyonèt yo, tout chofè moto yo, n ap ret tann modòd bòd lan. Paske bòd lan pral chita a 8 è, jis pou nou bay sa k pral genyen o nivo komin de Petyonvil lan. E non pa m se Pouloud Jogèl, se kòdonatè platfòm PVMP, Vwa Militan Peyi an.